di w verite. Verite. Konbyen ke ou ka pran pandan w ap fè l nan yon jou? Ah, m pa konnen. Tou depan de feeling nan. Oh! A few moments later. Hello guys, sa k ap fèt? Team Wayou, Team Rose. Jodi a se nou menm ankò ki antre nan kay la ki pote yon lòt ti bout videyo pou nou pou ba nou plezi. Videyo jodi a se yon ti tèt challenge. Challenge, verite ou defi. Jodi a nou pral konn tout sekrè k kache de Rosemita Villiers. E de Wayou tou. M pa met sekrè m nan lari non. Challenge lan se kisa? Se aksyon ou verite. Depi moun nan pa vle reponn kesyon an, n ap vide grès balèn sou li. Depi l pa vle fè aksyon an, l ap pran grès balèn pi rèd. Jodi a, m panse Rosemita ka tou pran dife paske gen yon seri de aksyon m prepare pou li timoun. Li p ap dakò aksyon sa yo, m gentan konnen l ap pran dife. Donk, nou pati. M pral. Anvan, ban m al pran balèn mwen. Al pran balèn nan. Pandansetan, m ap tou di nou timoun, pwofite, pwofite, pataje, pataje videyo nou yo, like, abòne, timoun, voye lòt moun sou chanèl la pou vin pran plezi. Paske depi nou konekte la, nou konekte nèt. N ap ba nou plezi nèt ale. Inè, dezè, twazè, katrè, senkè, tout lajounen n ap travay pou nou pou ba nou plezi. Deja peyi a yon peyi stresan. Nou pa ka rete kòmsi strese sèlman. N ap ba nou plezi, n ap pote prank, challenge, tout sa k ap ba nou plezi timoun. Pataje chanèl la avèk tout moun ou konnen ki nan moman an k ap bezwen yon bagay pou distrè l. Ok? Ban m prepare kesyon yo pou Rosemita. Men balèn nan. Men alimèt. Nou pa p limen l kounye a, timoun. N ap limen l nan moman nou bay yon aksyon epi moun nan pa aksepte. Bon, nou kòmanse timoun. M pral bay Rosemita. Gade, se mwen m santi kè m ap sote. W ap poze m kesyon aksyon ou verite? Wi, aksyon ou verite? Verite. A ki laj ou te pèdi? Li tèlman pèdi lontan. Non. Oh, a pa m bon la. A 16 ans. Timoun Rosemita nan ti bagay bonè. Oh. Mwen menm, wi. Pou mwen. Kè m ap kase kounye a. Rose, ou pa prepare gwo kesyon pou mwen konsa, non? Aksyon ou verite? Verite. Sonje kantite aksyon yo, 5 ak 7 aksyon, 7 verite. Ou chwazi verite? Di m 3 bagay ki kenbe relasyon amikal nou. 3 bagay. Oh, reponn vit wi baz. Ou konnen m pa konn sensè. M pa nan bagay konsa. Kounye a m oblije devan moun. M oblije ap chache yon lòt mwen menm. Ok. 3 bagay la se kisa? Kòmsi 3 bagay ki nan mwen menm oubyen nan ou menm oubyen nan nou toulède? Ki kenbe relasyon nou. 3 bagay ki kenbe relasyon nou, m kwè se lanmou premyèman, paske si nou youn pa t renmen lòt, nou pa t ap kòmsi tout tan nou t ap nan ti pwoblèm, nou pa t ap chache ranje sa, nou te ka just bay do. Premye a pou mwen se lanmou, dezyèm nan se tolerans, twazyèm nan se konfyans, kredi. Ok. Èske m aksepte? Ok, m aksepte. M serye, m serye. Ok, timoun jwèt pou mwen kounya. Aksyon. M ap ba w bwè on vè lèt ak on kiyè sèl ladan l. On aksyon? Wi. Mwen te mande m, on aksyon? Kijan on kiyè sèl la? Oh oh, m renmen aksyon li ye. Oh oh, pa vin fè m sa kijan on kiyè sèl la. On kiyè, men mwen l ap mande kijan on kiyè sèl la timoun. On kiyè sèl. Mande fanatik yo. Tande, w ap met on ti sèl ladan l, w ap mete on kiyè sèl. Fè pase on vè lèt timoun. Oh oh, se on vè lèt wi. Se yon vè lèt. W ap gaspiye lèt la? On vè lèt, cheri. On vè lèt, on kiyè sèl. Ou pa dakò oubyen w ap pran si balèn? L ap pran si balèn. Bon, si se si balèn nan k ap fè w plezi. Si balèn. Ah, a pa m pran la. A pa m pran la. Ale non. A pa m pran la. M pran la. Pa lage anpil non. Pa lage anpil. Pa lage anpil grès. Ban m lage l pou kò m. Non. M pa dakò sa. Fanatik mwen yo. Nou wè kijan l koken. Ann ale, pare, pare. E sou janm ou, m pa dakò. Ou ka pran li pa tonbe sou po. M pa dakò. Sa pa fè pati de po. Non, se janm ou. Ban mwen, etenn mwen. Li fè koken timoun, e sou janm ni, oh oh. Ou pa t ka fèmen je w lage m tèt. Oh oh, ou ka pran. Gad kijan mwen se pouse m, bagay la pa menm pran. M pa pouse w. Aksyon pa m nan mwen menm se moulen yon ponyen jiwof. Ah, ou ka gaspiye jiwof la, ou pap gaspiye lèt la. Jiwof. Jiwof bon pou gaz. Timoun nou wè kòman l ye? Ou di yon ponyen, kòman m pral fè moulen yon ponyen? Qu'est-ce que tu... Ah, epi menm sa m t ap di, m t ap di kòman m ap lage yon kiyè. Epa m pran la. Moulen yon ponyen jiwof. Se pa aksyon m t ap bay. Ok. M genlè prefere pran grès balèn nan timoun. Se sa. Bon, kòman pou moulen yon ponyen jiwof? Alimèt la fini. Moun yo pral pwopye bay grès balèn nou an kounya wi. Pito nou kite balèn nan limen. Non, pito nou kite balèn nan limen vrèman. Mwen grenn alimèt nou pral pase la. Pa lage l bay non. Li bon non. Li bon. Jan talè ou t ap kite l fè anpil grès la. M pa t kite l fè anpil grès paske l te tou nèf. Li bon. Li te tou nèf. Bon bagay nan sèvi deja, w vin di l te tou nèf. Pa fè gwosè bri sa. Li tonbe? Oh, sitou m gen plim sou po m. Ok, kisa? Aksyon ou verite? Aksyon, avan. Ban m 10 djip atè a. Ann ale. Ki bon. Pran pozisyon, pran pozisyon. Ale, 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 ale. Lonje pye w ban mwen byen 10. 10 wi m mande. Ale. Jenou. Ou pran grès balèn? Oh, oh, pa pran. Anmwey, timoun, y ap gade gwosè sandal mwen. Ale, ban m 10 djip. Mennen. Mennen timoun. Bay, bay li. Ban m pa kale. Grès balèn. M te konn fè bagay sa wi. W ap pran grès balèn. M gentan fè de. Sa ye m ap mouri jis. Timoun, timoun, Rose gentan fè de. Ann ale Rose, ban mwen, ban mwen. Gen ba ou nan mak sezaryèn nan ou bezwen m fè. Grès balèn. Grès balèn Rose. Ou pa bezwen panike, grès balèn. E paske ou konnen m pap ka fè l nan mak sezaryèn nan ki fè. Ki fè, non, paske m spòtif la, ou pa konnen m se yon moso moun kounya. E pa vre. Ou bezwen touche pwen sansib mwen. Grès balèn. Leve. Timoun. De tout fason. De tout fason, timoun. Leve non, leve atè a, bebe. Wi. M al ranje kò m. An ti leve l plis. Anba rad mwen ta vè. Timoun, de tout fason, Rose pa pran, l ap pran grès balèn. Sa gen anpil grès. Sa gen anpil grès. Jete ladan l. Fin jete. M ap jete. Wè, m jete. Timoun wè, wè ki jan m cool, m jete lè l mande. Fèmen je w, fèmen je w pou w pa santi l. Mezanmi timoun, m ap mouri. Timoun, si nou ta wè lè l ye nou leve pou nou ba nou ti plezi sa. Nou pa t ap kite videyo a san like non timoun. Ban m montre nou lè a. Kot telefòn mwen an? Telefòn mwen an lè pa m nan pa bon montre. 2 è 58. Wi. Ok. Jwèt pou ou. Aksyon ou verite? Hein? Aksyon ou verite? Talè mwen gentan fè aksyon pa m nan. Bwè yon ze tou kri. Oh, men, talè, kòman w fè ye konsa ou menm? M pa konnen. Bwè yon ze tou kri. Bon, ou wè ki lè l ye, lè nou leve pou nou fè bagay la. Kounya la se lè sa w ap ban m bwè ze. Timoun non, oh oh. Men, balèn. Ou konnen. Timoun, grès balèn nan pa dous menm non. Balèn. Fon ti jete. Oh oh, talè a m te fè l pou ou. Eh oh, sa w fè la machè? Grès balèn pi. Balèn. Balèn. Kounye a ou menm. An, tout poze m verite la, m gentan chwazi yon aksyon. Timoun jwèt la, balèn nan. Lè m leve telefòn nan, fò ti m bay rad mwen. Èske w fidèl? Yes, m fidèl. Oh, m fini wi. Se te konnen m pa t bwè ti bagay fasil. Ti bagay fasil? Kounye a ou menm verite pa w la ou menm se kisa? Ou gen chwa pou sove youn nan sè w yo oubyen mwen menm. Kiyès w ap sove? Oh! Sa pa nan jwèt la. E pa m pran w la. Sa pa nan jwèt la. Ou gen chwa, li gen chwa guys pou l sove youn nan sè l yo oubyen mwen menm, kiyès l ap sove? Sa pa nan jwèt. Balèn. Grès balèn. Talè. M genlè t ap nwaye avèk nou toulède. Ou t ap nwaye. Èske m te di w nan dlo? Èske m te di w ou ladan l ou nan dlo? Ki bò m ye? M pa bezwen w jan w wè kesyon an. M nan konba? Ou gen chwa. Ou nan mitan nou. Ou gen chwa pou sove youn nan medam yo oubyen mwen. M ap mouri ak nou toulède. Dja. W ap mouri ak nou toulède? Wi, wi. Oh oh. Wi. M pa t janm di w ap mouri non. Non cheri. M pa t di w ap mouri. Non. Oh oh, balèn cheri. Non, non, timoun. Balèn. Balèn. Oh oh. Lè sa w fè bri sa. Li fè m mal. Aksyon verite? Verite. Ok. Kisa ou plis pa renmen nan mwen kòm defo? E ki kalite ou plis renmen nan mwen ke m pa konnen m gen? Ke ou pa konnen ou gen. Wi, sa ka. Kisa m plis pa renmen nan ou kòm defo? Ok. Sa m plis pa renmen nan ou, m ap di l sa la. Pa vin pote moun yo pou plent pou mwen. Non, li pa plent. Timoun, nenpòt sa l pral di la, li pa vre. Oh. Sa m plis pa renmen nan li kòm defo. Li gon jalouzi bosal. Timoun, m ap mouri. Kòman jalouzi bosal. Jalouzi bosal la fè lè w wè w ekri l dèfwa, li inyore w. Ok, sa e pi gwo defo m pa renmen. E pou kalite a? Pou kalite a, Youn, ou gen anpil kalite wi, men grenn bagay ki plis bagay, se sansiblite w. Tankou, quand il s'agit de Bren, de mwen menm, depi w tande nou gon bagay, li kouri sou tèt, guys. Jis kote l rete San Isidro a, l ap ateri la. Ok. Kounye a, mwen menm. Kounye a mwen menm. Timoun, pataje videyo a. Timoun, wè kote nou poste sou chanèl sa la. Gade, bon m pap menm rete lakay la. Gèlè nan maten m ap la, aprè midi m lakay. Paske lajounen kou nan nwit timoun nou pral travay pou nou sou chanèl la. Pou nou fè chanèl la avanse. Tande timoun. Verite, verite pa m nan mwen menm. Ou bwè chachay deja? Oh mezanmi. Kou vey la ou vin mete. Si w bwè chachay deja. Kou vey la vin mande m bagay sa. Bon e si mwen pral gad videyo. Oh, ok. Mami e pa konn kiyès. Wi timoun m bwèl plizyè fwa. M bwèl. M bwèl plizyè fwa. Tou piti. Tou piti. Ou bwèl byen. Tou piti. Tou piti. Ok. Kounye a, poze m aksyon. Ok. Nou nan twazyèm. Nou rete. Oh, nou nan twazyèm toujou? Nou nan twazyèm aksyon an. Ale, ale, ale. Aksyon. Aksyon an se... Ok, wè m te gen aksyon sa pou ou tou. Fè vit, fè vit. W ap manje yon kiyè manba ak de frèz. Yon kiyè manba ak de frèz? De frèz. Ok. E, non, timoun, non, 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 non. Vin a bokal manba, vin a kiyè, vin a de frèz la. Ansanm, w ap manje yo. Of course. Bon, bon, pran, bon. Yon bokal manba. Oh, mwen pral gaspiye manba. Timoun, tande. E mwen. Timoun, fi sa pa vle wè mouch. Fò m tou bay tout detay yo tou, wi. Ban m yon bèl ki, m pa dakò, timoun, ok, an reyalite, se mwen k ap bay aksyon. Se pa mwen ki pou te sipoze bay. Pou m gaspiye manba a. Talè l ban m dyare nan lè sa. Pou l gaspiye bagay lè pou li. Oh, oh, sa bon ay. Kot frèz la, mete frèz la ladan. De frèz. Montre timoun yo frèz la non. Fò ti bak sa pi piti pou yo ka wè. Ok. De frèz. Li pran de ti piti. Wè, nan bagay la gen gwo wi. Li pran de ti piti. Oh, oh, men, manje. Oh, oh, ansanm, juntos. Timoun li manje l. M pa t ka, m gen bay, m gen po la tou wi. Lè sa. Pwoblèm nan paske timoun pral dòmi avè l, li prete santi yo, mwen pral sipòte yo, mèt tou pran yon dra pou kò w tande baz. Epi l visye, li te twò anvi manje manba wi. Aksyon ou verite? Aksyon, verite. Ou renmen fi, ou fè sèks a fi deja? Non. Oh, kòman manzè kouri di non? Gade yon tenten. Bon, kesyon w poze m, yon kesyon w poze m reponn tèt frèt. Ey, jan w kouri reponn non. Tankou se yon kesyon w te atann epi kote w tou atrap mwen. Non. Ok, ou menm kounye a. Ban m. Kounye a, m pral ba ou aksyon verite oubyen m ap pran? W ap ban m aksyon verite, mwen fò m konn ki se m ap reponn avan. Aksyon verite? Verite. Konbyen ki ou ka pran pandan w ap fè l nan yon jou? Ah, m pa konnen. Tou depan de feeling nan. Oh! Oh, kòman, oh. Apa ou monte? Apa ou monte nèf ou ye? Bay konbyen? Oh, oh, ba m yon kantite, bay fanatik yo mi la. Si nou poze kesyon, paske nou bezwen konnen, nou bezwen yon kantite. Tande, m reponn byen wi. Sa vle di vini, si feeling nan vini pou 10, m ap pran 10. Feeling nan vini pou 5, m ap pran 5. Ok, e si feeling, ok, e si feeling nan vini pou 20? M ap pran 20. Depi pye m bon. Ah, timoun, fò nou pè Rosemita tande. Mwen poze w aksyon pou w la ou menm. 20 wi l di l ap pran. Manti baz. Ou pa ka pran 20. Ou pa reponn mwen. Non, pa vin di m pran 20. Bon, èske w nan mwen? Ok. Nya nou sou katriyèm nan? W ap bwè yon bidon lèt an ke. San w pa kite yon ti kras ladan l. Ki lèt? Lèt nan frijidè a. Lèt bay dlo a? Wi. Si w pa vle grès balèn. Al bwè lèt la, al bwè lèt la. Men lèt la guys. A vle di, pou l te bwè yon vè lèt la, l t ap gaspiye l. Men kounya gade. Vè a plis ke sa. Ale. Timoun, nou wè kote politik la kòmanse. Ou byen tande kesyon an, w ap bwè yon bidon lèt plen. Sa vle di depi w pa bwè l an ke, balèn. Balèn. Pandan se tan m te di l bwè yon vè lèt. Si w te di m vè lèt la, m ta bwè, ou di m a sèl, ou kiyè sèl. Si w te di m pa t ap sale. Ale, ale, m pa bezwen konnen. Li pa t ap sale, lèt la pa menm dous menm, li pa t ap sale. Kot ban m sa. Gen la pran ti balèn. Timoun, m ap pran ti balèn nan wi, timoun. Rosmita, ban m grès balèn nan tande. Fon ti jete ladan l, bebe. Bebe, fon ti jete ladan l. Ou prefere pran balèn nan? Woy! Timoun, nou konnen m gen plim nan pye m. Li boule m plis. Gade, timoun, tout kò mwen se esi balèn wi. Genlè fò m ta fèmen je m lè m ap pran. Talè a e pa di pou. W ap manje yon bo piman, gwo piman dous yo ki anndan frijidè a. W ap manje yon bo kri. Dous oubyen vèt? Dous oubyen, non, wouj yo oubyen vè yo? Vèt la. On bo, m di wi. M pa di yon ti kal non. Pote yon grenn ban mwen, epi pot kouto a ban mwen. 3 è 17. Timoun 3 è 17 n ap prepare bèl ti bagay pou nou. Nou wè valè sakrifis. Donk fò nou ede nou nou menm avanse, tande. Oh, m di l on bo piman, men l ap vin a yon ti kal piman. Pa gen, pa gen youn an ke. Oh, oh. On bo te di nan kesyon nan. Piman sa bon pou san. Men, bwè san. Anmwey, timoun, tèt m ap grate m. Manje, manje, manje. Mange, ma chérie, mange. Il faut manger. Dja ban m grès balèn nan. Timoun, demen se n ap pote yon lòt challenge pou nou. Ret branche, tande. M byen ba li l. M ba li l pa surprise. Ok, bon. Timoun nou fini. Dènye a, dènye piman bouk la. Verite ou aksyon? Oh, kòman w di piman bouk konsa? Se dènye a, guys. Oh, 32. Nou sou dènye a. Piman bouk. Verite ou aksyon? Aksyon. Montre m kòman w gouye. Ah! Pandan w ap fè sèks, lè se ou menm ki anlè. Ah! Quand il s'agit, se mennaj ou. Men timoun, quand il s'agit, anben. Kòman quand il s'agit mennaj mwen an menm? Sa Malia te di nan prank li a, e mwen, m ap travay nan San Isidro. M pa bezwen konn. An mwen ti dlo dèyè m anba sa tande. Fi a di m quand il s'agit de mennaj mwen, li mansyone sa ankò wi. Bon, kòmsi m ap moutre sa? Wi. Anben leve non. Lè se ou ki chita, ki chita sou li. Vini, vini, vini. Kite. Vini la. Ou montre gwo sandal wi. Vini la. Ki bò? E pa anlè m ap ye, m ka sou kanape a. Ale non, Emi. M avè l sou nounous la. Emi ale. Pa fè alsi, non desann rad ou. Ou p ap pran balèn. Oh oh. Ale, w ap ban m 2 minit, m te bliye mansyone. Oh, 2 minit? 1 minit, 1 minit. Ok. Timoun. Ale. Ale. Dja. Oh oh. Dja. Timoun pa byen. Ok, ouvè l. Ou vin di. Ok. M ta pral pran gaz balèn pou ou la baz. Gaz balèn nan pa fasil non. Li pa fasil pou jwenn yon grès k ap balèn. Poze m non. Hein, jwèt pou mwen? Li pa pa, ba anyen pa parèt non. Ale. Ok, aksyon ou verite? Ban m verite a avan mwen menm. Ki bagay yon moun ka fè w ki ka deranje w byen rapid? Yon senp bagay ki ka deranje w byen rapid. Yon senp bagay ki ka deranje m byen rapid, lè moun ap fè stil sou mwen. Byen rapid. Wi. Depi yon moun se stil ou panse w ap fè sou mwen, m pase maka sou ou. Ale. Dènye verite m nan. Ou fè sèks nan anis ou deja? Non. Oh. Ok. M pa fè. Kounya mwen menm banm aksyon pa m nan pou nou mete fen. Ok. Timoun dènye aksyon an se kisa? Aksyon pou dènye aksyon Rose lan. Se yon peti vè nou gen la. Yon peti tas nou gen. Epi m ap bay li, m ap ba li l plen vinèg. Plen. Pardon guys. Plen vinèg. Ki ti tas? Ti tas blan yo ki. Oh, ti tas blan. Enben w ap gaspiye vinèg ban m nan. Anhan. Epi tout bagay, Rosemita se politik l ap fè nan bagay la tande timoun. Chak bagay, yon gwo galon vinèg, yon vye ti tas m ap retire. Kote yon ti kras ki ret nan vinèg la. Oh men cheri w ap bwè l. Oh w ap bwè l. Demen si Dye vle lè m vin la m ap di Lina achte yon galon vinèg pou mwen pou mwen ranplase vinèg la. W ap bwè l. Oubyen si w pa bwè l, ou gon chwa. Ou konnen ki chwa li ye. Ban m balèn. Timoun, dja. Timoun, èske nou te enjoy avèk ti jwèt la timoun? Timoun, jwèt balèn nan dous wi. M pa ta renmen moun vin vòlè bagay nou yo timoun. Nou vin avèk ti bagay balèn nou. Sa mwen menm e djip. E djip. Timoun demen si Dye vle bonè bonè ankò nap leve pou nou nap met bèt men nou nou tonbe timoun nan. Pa mete anpil. Ok. Pa mete anpil wa yo. Konnen fen an timoun. E dènye dènye fen an. Sa e dènye rès ki rete a. Timoun pataje, pataje, pataje. Voye manman nou ki gen telefòn, voye tonton, matant, kouzin, frè, zanmi al enjoy sou challenge lan. Oh, grès la bon wi. Oh, oh. Grès la bon timoun, n ap sèvi Rosemita. Timoun. Timoun. Timoun di jwèt la gou. Grès balèn nan di. Men l gou. Ey, timoun nan banm vin fè ti bagay sa la. Nou, m tèlman gon dòmi, Rose leve m, li di m, ann al fè challenge la. M di, a m gen dòmi, li di ou bliye si fanatik yo ap tann challenge nan men nou. Epi m leve vrèman vre timoun, malgre m gen dòmi, M leve, m vini, m vin fè ti challenge. Pandan se tan m byen enjoy, m byen ri nan bagay la. Ebyen timoun, se te tout sa nou te gen pou nou pote pou nou jodi a. Tout sa k kòmanse. gen yon fen. Gen yon fen. M ap di nou mèsi ansanm avè w ki te pran le swen pou te chita, pou te gade ti videyo sa, bèl ti challenge sa. Mwen mande w bay videyo a yon like, kite yon kòmantè, di a kiyès pou m fè yon lòt challenge. Apre sa, voye zanmi w, voye fanmi w pou vin abòne ansanm avèk chanèl la pou pa rate, pou nou youn pa rate sa k pral gen sou chanèl la. Se te Rosemita Villier. Se konsa w ap ede nou avanse, epi w ap ankouraje nou. Plek, plek. Mwen di nou mèsi guys, pataje videyo a, kite yon like, kite yon kòmantè. Mèsi, bye! Mèsi.